pou m ye. Gen lontan m pa wè, papa. Pa wè w menm non, men. Ah, chita non, men. Brother pa m. Yo, pase gade kòman misye bouffe, men. Ah, kòman w ye, men? Ah, mizè, men. Yo. Sa ki fòk mennen w isi a, men? Non, pwoblèm la, sèl ou k ap ka ede m, papa. Oh, pwoblèm, men. Bon, se pa ti grav konsa, w pa bezwen enkyete w. Oh, yeah, yeah, m gentan enkyè, men, m konnen Dieudonné, men. Monchè, fò w pa sa, pa mande Dieudonné, men. Yo, gon ti fanm, men, k ap vin tcheke m talè la, men. Wè, wè, men. Yo, talè la, m gen kas la, men sa k pi di nan istwa a, se ke m pa gon goud bòdè, se sèl sou ou m konnen m ka konte, m oblije tcheke w, men. Yo, m ap ba w manti, m konprann ka a, men. Men, sèlman 100 goud m gen la, men pa pou mwen non, men. Merd, sèlman 100 goud ou gen, men. Yeah. Bagay la di la, men. Ebyen, yo, sa w konnen n ap fè, antouka, men, e tan pou m pase pi mal, tan pou m pa gen anyen menm, m prefere m kenbe 100 goud la, men. Ou wè sa m di w lan? M prefere m kenbe 100 goud la. Men pa gen pwoblèm, ou konnen m p ap kite w, monchè. Se nan nou ye, m te gentan konnen m ka konte sou ou, wè. Yeah, man. Anfòm. Oh, shit. Ebyen, yo, shit! Ou konnen m ap kite w dèyè. Patnè, se patnè w, men, patnè, se patnè w. Yo, ebyen, pa gen pwoblèm non, brother. Yo, avan m ale, fò m di w sa, men. Yo pa pwoblèm, non. Yo, va eskize m, pa panse m ap pwofite w non, men. Non. Sa k pase, brother, se ke, men, m pa gen telefòn, men. Yo, men si m te jwenn yon telefòn, men, li t ap fè m byen, men, m te pran kèk picture, m t ap voye ba yo, men. Yeah, men pa gen pwoblèm non, men, gon telefòn la ou ban m ranje. Bon, fò ta pran prekosyon anpil, men, paske pa pou mwen se ban m yo ban m ranje, ou konnen. Chè, pa enkyete w, patnè m, monchè. Telefòn ou k nan men m, se telefòn mwen k nan men m, monchè. M p ap kite l tonbe, brother. M ap pran swen l, men. M ap byen kontan w ap wè bagay yo, brother. Chè, ou rèd amò, men. Yo, mèsi anpil wi, men. Chè, sa nou te ka jere m la, nèg ki nèg ki ta pral fè m kado? Yo, m ap remèt ou sa, apa. Yeah, pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm. Men senpleman fè atansyon, men. Fè atansyon a bagay yo. Pa gen pwoblèm, brother. N ap pale, frè m. Yeah, man. Trankil wi, Jazz. Anfòm. An kòmansman m ap prezante m bèf pinya si pi blòk. Antan kon lil m fek parèt gen respè nan tout blòk. Ok, ok. Oh, yo, m pale w, men, m pale w. Sa k ap fèt la? Men, men, yon foto m vle pran la ak ti demwazèl sa, brother, ou pa ka ede m? Monchè, m p ap kache di w la, m grangou anpil, men, e m pa ka tann fè foto, men. Ah, monchè, ah, monchè, jèn nou ye, gentan vin pran foto pou mwen, men. Yo, kisa menm konn rive m nan? Ah, monchè, yon de twa fè mwen, m ta konprann demwazèl konsa, mwen jèn ak jèn nou ye. M ka konprann sa w di a, men mwen grangou nan vant la di w apa. Ou wè sa m ap di w la? Bon, ou mèt ban m 100 goud, men m achte yon manje, men ak yon kola m bwè la, lè m fini, m ap jere. Ebyen, yo, shit! Ou konnen m ap kite w dèyè. Kote kameraman nou, kameraman nou la menm, ah. Men sa va, man. Mwen ka tout kò nou. Yo, pran tout pye nou, men. Nou bon la, eh? Yeah, men pa gen pwoblèm non, men gon telefòn la ou ban m ranje. Bon, fò ta pran prekosyon anpil, men, paske pa pou mwen se ban m yo ban m ranje, ou konnen. Ey, nan kisa m pran la? Nan kisa m pran la?